avèk laprès e tout moun ki konnen mwen menm Michel Moniac arebò debò, m vle fè nou konnen, si nou tande m ta gen tèt fè mal, on moun ta tire m oubyen blese m, se ap sou responsablite dirèk. Bonjou bonswa fanatik Leson Magicien gwo salitasyon pou ou sa fè nou vrèman plezi paske wap gade videyo nou e nou swete ke tout moun anfòm anba gras Bondye ou menm tou kap gade videyo nou pou premye fwa gwo salitasyon pou ou tou e nou swete ke ou anfòm epi nap raple w ke yon sèl jan ou ka sipòte travay la se gade adwat peze bouton subscribe la oubyen abòne si telefòn ou fransè wap wè ti klòch parèt retire l sou pèsonalize Mete sou tout. Èske ou mete sou tout? Wap wè ti klòch lan pouse 2 ti zòrèy kite la sa vle di YouTube ap voye di ou chak lè nou mete yon nouvo videyo. Nou pap fè pale anpil, ann antre dirèkteman nan aktyalite a. Jodi a Grenn Pwomennen Media nou twouve nou egzakteman nan zòn Pon Tanbou. Nou avèk Arebò Debò. Arebò, kòman sante a ye? Monchè sante a pa fin oke non. Sante a pa fin oke men n ap viv kanmenm. Arebò, jodi a nou deplase la nou lakay ou e nou wè gen moun ki malad. E di nou ki rezon ki lakòz jodi a e ou fè apèl a Grenn Pwomennen Media? Monchè, se yon bagay m te dwe fè depi kèlke semèn, men malerezman vi avèk m pa gen tan, e sa fè m pa t gen chans e gen tan kontakte Grenn Pwomennen TV Show jis pou m te kapab fè pwendprès sa a e konsènan yon bagay k ap ravaje fanmi mwen e ke nou annafè avèk yon pèsonaj e pèsonaj sa a sòti pou li retire lavi e nou tout nan fanmi an ki se lafami e Guillaume Desrosiers. A ki pèsonaj nou annafè e ki pwoblèm ki genyen dirèkteman? Monchè, se te, nou ka di, bagay la kòmanse konsa. Pase fò m bay debi e pou m rive nan vrè istwa la kote jodi a yo agrese nou. E pa agrese non, yo atante avèk vi mwen menm avèk yon gran frè m e 2 lòt pèsonaj ki te ansanm avèk nou e ki t al vizite yon tèren ke nou genyen nan Janton 1. Monchè, se te yon 28, 27, 28, nan lanwit 27, 28 fevriye 2021, yon gwoup nèg ame ame e kagoule te rantre lakay nou nan Pontanbou, kay yon tonton m, e ki te vin chèche yon papye tè. Konprann? Nèg yo vin chèche yon papye tè, yo rale zam nan zòrèy tonton m nan, e pandan ke yon nyès mwen t ap ouvè baryè lakay la, e yo pete baryè a sou medam yo, epi yo antre, yo anvayi nou, e yo rale zam nan zòrèy tonton mwen, yo mete tout medam yo, te gen yon pil medam ki te la, malerezman mwen m pa t la, e te gen yon pil medam ki te la, yo mete tout medam yo kouche, epi nèg yo vin mande tonton m papye tè a. Men malerezman, papye tè a, li pa t nan men tonton m, wè sa m la, nèg yo pa t ka dewobe l. Epi, depi apre sa, chak moun nou wè k al fè yon travay sou tè a, lè nou bay moun yo manda, yo di se batonye Carl Henry Volméus ki vann yo. Oke? Yo di se batonye Carl Henry Volméus ki vann yo tèren an. Kounye a, a chak fwa ke nou arete yon moun, se toujou batonye Carl Henry Volméus ki toujou la pou li retire moun sa yo nan gadavi kote nou mete yo a. Ebyen, dènyèman nou, mwen menm pèsonèlman, m te moute sou tèren an, e kote mwen menm m t ale avèk gran frè m nan, te gon konstriksyon yo t ap fèt, epi n ale pandan nou rive sou tèren an, epi nou di moun yo, n ap mande moun yo enfòmasyon, bagay sa yo, moun yo mande nou kiyès nou ye, nou di e mèt tè sa a, bagay sa yo, epi yo fon kout fil, yo rele batonye a, oke, batonye Carl Henry Volméus, misye vini, pou kont li, zam ni nan dèyè pantalon li, epi misye vini, lè misye vin ap pale, li di se a jij de pè nou dwe al fè travay sa a, nou dwe al kanpe travay, tousa, tousa. Bon, m te di misye pa gen pwoblèm pou n pale a jij de pè, men yo konnen, a chak fwa ke yo pou al jwenn yon jij de pè, ou gen yon frè pou bay, oke, ou gen yon frè pou bay, e pou deplase lapolis tou, gen yon frè tou pou bay. Nou di se rine, nou di se rine, nèg yo ap rine, nèg yo di oh non, misye di fòk nou vin a jij de pè, tou sa, tou sa. Lè misye wè m kanpe tèt a tèt avèk li, m ap pale, m ap defann mwen, m di, m pa ka mèt tè tout lajounen, ou menm w ap vin moute sou tè, w ap vin fè dezòd, w ap vann tè a, se paske ou konnen ou menm ou gon pye nan jistis lan, epi ou menm ki fè w ap fè dezòd sa yo. Kounye a, misye te rele yon gwoup nèg ki toujou mache ansanm avèk li, e ki toujou la sou tè an tou, k ap bay moun presyon, ki gen Josué alatèt yo, yo gen David, yo gen Wilguens, yo gen Krizòl, e ki te yon mesye ki rele Krizòl, e ki rete nan Bannik, e ki te la. Nèg yo debake sou nou, lè yo debake, bon, kounye a, m te di, bon, m di frè m nan, monchè.